Alo, bonjou, bòn lendi maten. Mwen byen kontan ke nou vini nan yon lòt semèn pou n te ka kontinye pale kijan pou nou pran swen mantal nou. Jodi a mwen vini avèk yon lòt maladi ki ka afekte nou, ki ka kòz nou pou nou pa pran swen mantal nou. So se maladi ke nou toujou tande ki rele enkyetid. Nan lang anglè a, yo rele l anxiety. So jodi a nou pral pale de enkyetid. Anvan nou kòmanse pale de enkyetid, mwen vle pran yon moman pou m fè nou konnen ke mwa mas la, se mwa social workers. Se sa mwen ye. So mwen ankouraje nou, si nou konnen okenn social worker, nou nan tout kote, nou nan lopital, nou nan kominote a, nou nan travay, nou tout kote. So, si w konnen okenn social worker, ou wè yo, fè yo konnen ke, di yo mèsi pou tout sa yo fè nan kominote a, pou tout sa yo fè pou tout moun. Paske kou m di nou, nou nan tout kote. So, ann nou kontinye. So, jodi a, kisa k vrèman maladi enkyetid la? Kisa maladi sa ye? Enkyetid se yon bagay ki vrèman komen. Kòm imen, nou gen anpil bagay ke nou enkyete de. Nou ka enkyete de pitit nou, nou ka enkyete de fanmi nou, nou ka enkyete de travay nou, nou ka enkyete de lajan, nou ka enkyete de manje, gen anpil bagay ke nou ka enkyete. So, kilè nou di se li vin yon maladi mantal? Lè nou di lè li vin yon maladi mantal, se lè nou wè enkyetid sa anpare nou pou nou pa fè bagay ke nou konn fè. Gen de lè enkyetid la kenbe nou pou nou pa al travay, gen de lè enkyetid la kenbe nou pou nou pa ale lekòl, gen de lè enkyetid sa kenbe nou pou nou pa al soti deyò, gen de lè enkyetid sa vin afekte nan kò nou, li vin afekte nan tout bagay nan lavi nou. Pi devan m ap esplike ki kote li ka afekte. So se lè sa nou vini di se yon maladi mantal. Li vin afekte diferan bagay ke nou ap fè. So ki sentòm ki genyen nan enkyetid sa? Kou wè mwen di nou m renmen divize sentòm yo nan diferan kategori. Premye kategori a se santiman. So ki kalite santiman nou ka wè lè nou ape avèk maladi enkyetid la? Nou ka wè nou vrèman pè. Nou vrèman panse de anpil pwoblèm. Nou vrèman enkyete de anpil bagay. Gen de lè nou vrèman, gen de lè nan emosyonèl la, nou vrèman, vrèman gen gwo perèz de yon bagay. Se sa nan emosyonèl la, nan santiman an. Kijan li ye fizikman? Enkyetid maladi se yon maladi ki moutre anpil fizik. M konnen nan klinik mwen gen anpil moun ki vini avèk maladi fizik la, yo panse ke yo ap gen kè, yo panse ke yo gen tansyon, yo panse gen yon bagay fizik k ap pase yo, paske maladi enkyetid la aji vrèman fizik sou nou menm. So, ki bagay nou ka wè fizikman? Nou ka wè nou vrèman swe anpil. Gen de moun, yo swe nan figi yo, sou nen yo, yo swe nan men yo, anba bra yo. Nou vrèman swe. Oubyen nou ka wè nou santi nou anvi endispoze. Nou anvi endispoze, nou anvi vomi. Gen de lè kankou nou, tèt nou ap vire. Lè nou ap leve oubyen yon kote nou ye, tèt nou ap vire. Gen de lè nou tranble anpil. Ou ka wè fizikman nou tranble. Gen de lè nou pa ka pran souf. Gen moun ou wè souf yo ap kase, tankou y ap espire, yo pa ka espire. Gen de lè kè nou ap frape anpil. Gen de lè kè nou ap frape boum, boum, boum. Gen de lè tou nan kè nou oubyen nan lestomak nou, lestomak nou fè nou mal anpil. Ou wè kankou nan lestomak la, nou wè l vrèman fè mal. Gen de lè nou fatige, nou wè nou vrèman fatige, kò nou kraze nou, nou bezwen dòmi. Gen de lè li ban nou pwoblèm lestomak. Pwoblèm lestomak la, m wè l anpil. Oh, pwoblèm lestomak la, gen de moun yo di, oh, m pa konnen sa k ap pase mwen, lestomak mwen vrèman, m wè m kankou doulè, mwen vrèman santi doulè nan lestomak mwen, oubyen m pa ka kenbe manje, m wè m pa ka kenbe manje, lestomak mwen, gen de lè moun nan vin gen dyare oubyen li pa ka twalèt, li kankou vrèman vin gen konstipasyon. Gen de lè nan kò a, moun nan tankou, e tankou kou l, e tankou kou l pa ka, è pa ka antre ladan l. E tankou li wè l pa ka antre, è l pa ka espire. Oubyen gen de lè nou santi fomi ap mache sou nou, espesyalman nan men, fomi ap mache sou nou. Gen de moun di yo santi yo pa santi anyen. Yo santi yo pa santi anyen nan kò yo. Se tankou ou ta peze yo, oubyen ou ta bay yo yon kalòt, yo pa t ap santi l. Kò yo vin pa santi anyen. Se bagay fizik sa, si nou ap eksperyans avèk maladi ki rele enkyetid la. Mantalman, gen de lè nou vrèman difisil a konsantre. Gen de lè nou pa ka fè desizyon. Gen de lè nou pa ka panse lojik. Gen de lè nou pa ka panse. Gen de lè nou santi ke nou pral mouri, nou pè ke nou pral mouri. Gen de lè nou pè de lanmò. Gen de lè nou pè ke nou prale fou. Gen lè moun nan di m santi tankou m pè m pral fou. E paske l ape trete, l ape eksperyans avèk maladi enkyetid la. Anpil kou wè m di gen anpil pasyan, gen anpil moun ki vrèman pa konnen ki ap pase a maladi enkyetid la. Gen de lè anpil yo vini nan lopital, y ap esplike bagay sa yo, epi nou vini nou di, oh, moun sa ap eksperyans avèk maladi enkyetid. Nan aksyon nou fè, anpil aksyon moun nan vini pa vle ale kote li santi, pa vle ale kote li santi maladi a. Gen de lè moun nan pa vle ale deyò, gen de lè moun nan pa vle ale nan makèt la lè li wè l santi l konsa, gen de lè moun nan pa vle, gen de moun yo pa vle al dòmi, paske yo wè yo santi kankou yo, tèt yo ap vire lè yo kouche sou kabann nan. Oubyen gen de lè moun nan santi lè li ale nan legliz la, li wè tèt li ap vire, li wè l anvi vomi. Oubyen gen de lè, lè moun nan moute machin nan, li wè tèt li vomi, li wè kankou li vle swe. So, m pa vle ale nan kote sa yo, yo pa vle ale ankò. Gen de lòt bagay, aksyon nou fè, ke mwen te di, nou pa ka dòmi, nou pa ka manje, sa se aksyon sa yo, nou, oubyen nou dòmi anpil, oubyen nou manje anpil. Se aksyon sa yo ke nou fè lè nou ap eksperyans avèk maladi enkyetid la. Gen diferan maladi enkyetid, epi mwen kwè n ap vin konprann plis lè m pale de sentòm yo, paske nou ka di, oh, sa w vle di pa la? Men e paske gen diferan maladi enkyetid la. Yonn nan maladi yo, se lè nou ap vin panik. Yo rele l panic attack nan lang anglè a. Se lè nou pa ka pran souf. Lè nou pa ka pran souf, lè kè nou ap bat anpil, oubyen lè tankou nou santi gòj nou ap fèmen. Gen moun ki vini nan klinik lan, yo pa ka pran souf. Y ape eksperyans panik lan. Nou wè sa anpil nan kilti nou, lè lanmò. E sa k fè nou di moun nan vin tonbe nan kriz, moun nan pa ka pran souf. Gen de lè nan lanmò, nan fineral, ou wè nou ka oblije retire moun nan nan legliz la oubyen al pre lanmò a, paske l ap eksperyans avèk on panic attack. Li vin pa ka pran souf. Li pa ka espire. Kè li ap bat fasil. Sa se yonn nan maladi enkyetid la. Nan lòt maladi enkyetid la, se moun nan vin enkyete de tout bagay. Pa gen okenn bagay moun nan pa enkyete. Moun nan enkyete de lajan, moun nan enkyete de fanmi l, moun nan enkyete de travay li. Kouwè mwen di, lè l vin yon maladi, se lè li entèfere nan tout sa w fè. So, lè moun nan enkyete nan lajan, gen de lè li pa menm, li gen lajan, pa gen okenn pwoblèm lajan l genyen, men li jis enkyete de sa. Gen lè moun nan pa gen okenn, fanmi l pa gen okenn pwoblèm, fanmi li an sante, men li enkyete de sa. Se lè sa li vini yon maladi enkyetid. So, gen lè nou di maladi sa vin jeneral. Moun sa enkyete jeneral. Paske nan tout bagay li gen enkyete a. Nan lòt bagay la se sosyal. Gen de lè moun nan enkyete lè li nan sosyal, lè li deyò, lè li avèk moun. E sa k fè gen de lè anpil moun eksperyans lè y ap pale avèk moun, yo vin eksperyans sentòm sa yo m te esplike a, oubyen lè y ap fè yon prezantasyon, moun nan vin eksperyans sentòm sa, ou ka wè li swe anpil, men l swe, oubyen moun nan ap tranble, oubyen lestomak li ap bouje, so li vin eksperyans sa. So se enkyetid sa, se enkyetid sosyal la. E lè w avèk moun, gen de lè si moun nan li pè ale nan makèt paske plen moun la. Oubyen li pè moute transpòtasyon, oubyen li pè moute, oubyen li pè ale nenpòt kote anpil moun ladan. Ou wè anpil adolesan oubyen timoun yo pè pou yo pale avèk moun. Se lè sa nou vin di moun sa gen enkyetid, li gen pwoblèm sosyete, enkyetid sosyete a. Gen de lè tou moun nan gen yon enkyetid separe, li pa ka separe avèk lòt moun. Nou wè sa anpil, nou wè sa anpil nan fòm, nan timoun. Nou wè sa anpil nan timoun. Se sa k fè gen de lè, lè wè nou mennen timoun nan nan lekòl pou la premyè fwa, ou wè timoun nan kriye, li pè, li pa vle deplase, li kenbe pye yo, paske li pa vle separe avèk manman l, li pa vle separe avèk papa l, li pa vle separe avèk fanmi l. Li vin pran yon santiman de enkyetid. Gen de timoun tou ki eksperyans avèk panic attack la nan menm moman sa, paske li pa renmen separe. Nou wè sa tou gen de adilt oubyen granmoun sa ki eksperyans sa, li pa renmen separe. Si w kankou wè si moun nan ap separe, ou ka wè moun nan rete nan yon travay anpil tan. Si w wè l ap chanje travay li, li eksperyans avèk yon ti enkyetid, paske li pa ka chanje, li pa renmen separe avèk travay li. On lòt kote nou wè se moun ki gen enkyetid ke yo pa renmen ale deyò. Gen anpil moun, gen anpil moun ki vin eksperyans de maladi sa, yo pa ka soti deyò, espesyalman nan COVID, paske nou te pran anpil tan ke nou vle rete anndan kay, nou te pran anpil tan ke yo di nou piga nou soti, kounye a la yo di nou ka soti, gen anpil moun ki eksperyans de sa. Lè yo wè yo soti lakay yo, yo eksperyans. Gen moun ki vin travay, gen anpil moun lè yo vin travay lakay yo, yo vin eksperyans de enkyetid sa. Paske kounye a la yo di yo, o, yo fè anpil tan lakay yo, yo travay lakay yo pa janm soti. Kounye a lè yo reyalize pou yo soti, yo vin pè. Sa se yonn nan enkyetid yo. Gen yon enkyetid, se lè timoun nan, m wè sa anpil nan timoun, men gen de kèlke adilt mwen wè sa. Gen yon enkyetid, yon tip de enkyetid, se lè ou wè timoun nan vin chwazi ki kote li vle pale. Li chwazi ki kote li pa pale. Ou ka wè gen de timoun nan, yonn nan kouzin mwen eksperyans sa, gen de timoun nan, ou wè nan kay la, li pale, nan kay la ou pa ka kenbe l pa pale. Epi lè w wè li ale lekòl la, li fèmen bouch li, li pa di on mo. Oubyen lè l al kay doktè a, li fèmen bouch li, li pa di on mo. Oubyen lè li ale nan restoran, li fèmen bouch li, li pa di on mo. Li chwazi ki kote pou li pa pale. Sa se yon enkyetid, se yon tip de enkyetid. Gen de yon lòt enkyetid, se, yo rele l enkyetid espesifik. So, moun nan chwazi ki kote pou li gen enkyetid sa. Mwen menm, yonn nan enkyetid espesifik mwen, se mwen pa renmen anlè. Depi w wè m moute nan yon bagay ki anlè, mwen eksperyans avè sentòm mwen te esplike yo. Men m swe, kè m ap bat, m ap tranble, m pa ka pran souf, mwen pa renmen moute anlè. Gen de moun gen de yon bagay espesifik yo chwazi, yo gen enkyetid sa. Gen moun se an bèt, gen moun se kalite de bèt, gen moun yo pa renmen koulèv, gen moun se on choz, on plas, gen moun yo pa renmen ale nan dantis. So nou chwazi yon bagay vrèman espesifik pou nou pè de, pou nou enkyetid. So se diferan kalite tip sa yo ki gen nan enkyetid la, gen diferan kalite nan enkyetid la. So reyalite a, enkyetid vrèman komen. Pa gen okenn moun ki pa eksperyans avèk enkyetid. Men gen de lè nou pa kite enkyetid sa afekte nou pou li kenbe nou. Pou wè menm si mwen di m se yon moun ki pè anwo, m pa kite l afekte m pou m pa janm moute yon asansè, oubyen pou m pa janm moute yon mach, oubyen pou m pa janm ale nan premye etaj, dezyèm etaj, twazyèm etaj, oubyen pou m pa moute yon avyon, menm si m pè, men gen de moun ki pa ka fè l, li vin yon maladi pou yo, li vin yo pa kapab fè l. An reyalite a, fi eksperyans enkyetid plis pase gason. Mwen pa vle di gason pa eksperyans avè l, men fi eksperyans plis pase. On lòt reyalite ke tout moun eksperyans, timoun, granmoun, jèn, pa gen okenn moun nan laj ki pa eksperyans avèk enkyetid. Ou pa ka panse timoun ou pa ka eksperyans avèk enkyetid. On lòt reyalite, tout kilti, tout ras eksperyans avèk enkyetid. Se swa ou blan, se swa ou nwa, se swa ou ras ayisyen, ou ras espanyòl, ou ras ameriken, ou ka eksperyans avèk enkyetid. M konnen anpil nan nou Ayisyen, nou panse pwoblèm mantal pa afekte nou. Men pa gen okenn kote ki di sa ke pwoblèm mantal pa afekte nou. So se la mwen fini, se la mwen fini konvèsasyon nou jodi a. Kouwè nan lòt videyo a, mwen pral fè on lòt videyo pou mwen esplike kisa ki kòz enkyetid maladi a epi ki tretman nou ka fè si nou wè nou ap eksperyans avèk enkyetid maladi. M pa vle fè videyo sa twò long, so mwen just esplike jodi a kisa enkyetid la ye, ki sentòm nou ka wè, epi ki tip enkyetid, epi mwen esplike reyalite de enkyetid. Nou toujou fini videyo nou avèk on doz de kijan pou nou pran swen nou. So nou ap fini videyo sa avèk doz sa tou. Mwen vle pran moman antan m ap ouvri doz la pou m fè nou konnen, silvouplè, si nou gade videyo a, mete, peze klòch la pou nou te ka subscribe sou chanèl sa, peze anlè pous la pou nou te ka renmen videyo sa. Paske plis moun ki wè videyo sa e plis moun nou ka ede nan kominote ayisyen nou an. So jodi a ki doz nou? Sa vrèman pou atis nou genyen deyò a. E tout moun ki atis se moun ki se swa ou pentire, se swa ou fè videyo, se swa ou se on aktè, ou se on aktris, se swa ou renmen makiyaj, se swa ou renmen mete rad, ou renmen mete bèl rad. So doz sa di ke atis nou yo, nou pa konnen ki kote pou nou kòmanse, ki kote pou nou fini. Esprime ou vrèman jan w ka esprime. Esprime ou avèk tout kò w. Esprime ou avèk tout ou menm. Paske li pa gen kòmansman epi li pa gen finisman. Mèsi anpil a nou tout. N a wè avèk on lòt lendi. Bye bye!